nou ankò, m pa konnen èske se tout DJ nan sektè yo ki jwe menm jan, paske mwen pa vrèman genyen abitid, wi, wè DJ yo k ap jwe vre. Men ce que j'ai vu hier, epi pou bri m konn tande non DJ Sayens ap fèt, donk se te pou mwen yon déception de la soirée, et voilà, un peu comme ça. Déception de la soirée, e m ta ka di contre DJ Sagesse, bien sûr. Wè. Wi, nòmalman, nòmalman. Ok, good, alright. E kounye a la, e ann rive, piske mesye yo te fè tout sa k depann de yo, yo te kòmanse a lè, DJ Sagesse li jwe, ou genyen preyokipasyon pa w de DJ Sagesse, kounye a la pral genyen fòmasyon mizikal yo, kòm se te anonse, ki ta pral pèfòme jisteman, yon aktivite ki ta pral demare avèk gwoup Alelouya, se sa? Avèk gwoup Alelouya, e epi, non, non, se pa gwoup Alelouya, non, se te yon salmis ki kòmanse. Ok, ok. Se te yon salmis, malerezman, non an li echape m. Monchè, e m pa konn si se yon moun ki koni, men mwen menm m pa t konnen l kòm yon chantè, m te konnen l kòm yon animatè. Ok. Men hier soir, mon frère, e mesye a moute stage a, li fè sa l gen pou l fè antanke yon atis. Misye fè bagay. On n'a rien à reprocher à ce monsieur. Ou pa rekonèt misye? Mwen te konnen l paske m kwè pandan 2 premye aktivite ras yo se li ki te anime. Se li ki te anime. Mwen te konnen l kòm yon animatè. Mwen pa t konnen talan atis la. Mesye a gen yon vwa ekstraòdinè. Ok. Ok. Nan prestasyon an, ou wè ke se quelqu'un qui avait préparé quelque chose. E pa yon moun ki te konnen l te jis ap vin jwe yon pwogram epi e jou pwogram nan l vini. Se pa sa. Konparamman avèk yon lòt atis ki te genyen ki se yon rapè e non li echape mwen. Donk, se pa ditou byen ou vin sou stage la w ap di monchè pandan m vin la mwen wè ansanm avèk Beethoven pral fè yon bagay. Ki koze sa? Ki koze sa? E anpil fwa se sa k fè, e se sa k fè anpil fwa yo wè nou trè mal nan milye evanjelik lan paske nou pa pran sa n ap fè o serye. Ou konprann? Ou pa ka di se pandan ou inikman parèt la ou di w ap fè yon bagay. Qu'est-ce que ça veut dire? Ou konprann sa m ap di w la? On dirait se yon enpwovizasyon ansanm avèk Beethoven. Donk, on n'a pas senti l'effet de la prestation. Mwen menm, j'ai pas senti ça. J'ai pas senti l'effet de la prestation. E sinon, ou konn wè kòmsi gon moun ki p ap jwe, men le fait que ou gon mizik, ou gen yon mizik ki gen yon seri de mo sansasyon, kote nan mizik lan w ap di, ou mesye marye, ou gen fanm deyò, piblik la ap rele anmwey, paske sa yo. Men se pa paske se te prestasyon an an swa ki te sisite yon seri de bagay. Men, etan done ke gen. Yeah, se t ap plito pawòl yo. De l'émotion dans les mots ki sakaje, men se pa t vrèman yon prestasyon ke nou te ka di, se te quelque chose qui a été vraiment préparé, nou pa ka vrèman pale de sa, de sa. Apre sa, genyen gwoup Niki, je crois. Gwoup Niki, donk, sinon mwen menm, m gen pwoblèm avèk gwoup konpa evanjelik yo, an matyè de tèks. Ok. Ok. An matyè de tèks, m prèske gen pwoblèm avèk prèske tout gwoup konpa evanjelik yo. M gen enpresyon lefèt ke nèg la konnen se yon gwoup konpa l ye, yo pa vrèman pran tan yo pou yo ekri de tèks ekstraòdinè, pou yo kanpe y ap jwe pou santi non sèlman gen vibe lan, men pou santi gon pawòl vrèman. Gen pawòl, yeah, yeah, yeah. Pou santi gen pawòl. E avèk le groupe Nicky, ça n'a pas été, en termes de pawòl, m kwè yo t ap jwe yon mizik ki te di twòp, twòp teyori. Men mwen menm, lè m fè yon chita, m ap tande twòp teyori. Tout sa y ap di pou di twòp teyori yo, mwen pa vrèman wè sans tèks lan. M pa vrèman wè sans tèks lan, ou di m twòp teyori. Tandiske pandan ke w ap di m twòp teyori, le texte pa montre l'action pratique ke ou vle fè konprann ke ta dwe genyen. Ok. Ok, ok. Reyaksyon piblik lan kounye a la, e pa rapò avèk presta, alò, nou pa fokis sou reyaksyon piblik, e kòmsi m ta di w, pou nou al di, ok, men piblik lan, piske l te la, e de tout fason, li vin danse, li vin danse. Kòman w wè piblik lan, li t ap enjoy li pa rapò avèk lè Nicky ap jwe? Paske pèp la menm, menm, depi l jwenn gwouv, l ap danse, li pa bezwen, li pa mele. Vwala, vwala, lè l jwenn gwouv l ap danse. Lè l jwenn gwouv l ap danse, lè l jwenn sa pou l danse l ap danse, men nou pa ka rete sèlman nan konble danse piblik la. Men selon ou menm, ou estime ke ta dwe gen plis efò ki fèt, sitou nan tèks yo? Nan, Nan kesyon tèks, vwala, mwen panse vrèman ta sipoze gen plis efò ki fèt. E sesi, se pa t yon, mwen m pa vle gen tandans pou m twò negatif, e sa k fè kòmsi m oblije yon ti jan ap bwose yon seri de bagay. Men m panse ke le groupe Nicky, la prestation, sa te dwe mye. Ok. Èske w konn abitye wè gwoup Nicky ki pèfòme deja, which is yo konn fè mye, oubyen se pou la premyè fwa? Se premye fwa ke mwen wè yo ap jwe sur scène. Ok. Men ou santi se yon fòmasyon mizikal ki gen avni, ki gen bagay ki ka pwomèt, si nou pa fokis sou tèks, e nou fokis sou, kòmsi m ta di w aranjman mizikal, e jan fòmasyon mizikal lan li pozisyone, jan l jere sèn li, e ou santi se yon fòmasyon mizikal ki trè, ki pwomèt nan sans sa? Avèk efò, paske yo gen de trè bon mizisyen. Ok. Yo gen, sa se a felisite, yo gen de trè bon mizisyen. M pa konnen nan lòt nivo yo kòman sa ye, men ou santi gon groove k ap degaje. Si atis yo ret chita sou yo, e sensèman sa ap pase, sa ap pase. Ok, vwala. E m konnen gwoup Alelouya toujou byen pèfòme. Gwoup Alelouya pa toujou fè twòp egzijans li menm pou l pèfòme pa rapò a jan yo konpoze, jan yo, m ta ka di, yo fonksyone jisteman. E kòman w te wè gwoup Alelouya Worship te pase nan Limas yè? Se te la prestation de la soirée. Se te le groupe de la soirée. Ok. Ok. Se te le groupe de la soirée. Selon ou e selon le public également? Bon, m te di sa a yon zanmi. Alelouya se sèl gwoup, lè l ap jwe m wè piblik la leve kanpe, danse, gon vibe, e pa moun ki mande yo kanpe. Ok. Ok. Donk sa se premye remak ke m te fè, premye remak ke m fè an tèm de groove, an tèm de sa k ap pase, an tèm de feeling ki soti sou stage la, k desann, vin jwenn piblik lan, piblik la leve kanpe. Kontrèman avèk on seri, kontrèman avèk on gwoup ki kanpe k ap di leve de men w anlè epi lè w voye w nan foul la, ou wè tout moun chita.